m pap travay ankò. Solèy la cho wi men. Ki pati, k al Chili oubyen Brezil. Si tout Pòtoprens te kanpe yo travay, se sa yo ke yo te genyen. M garanti w, peyi a pa t ap janm gen. M ap espere nou chez mwen la. M pa konn kote w pran menm la wi. Mwen yo bay pou sa m fè yo a, m mete l nan yon jaden, se pa eseye l ap ede. Kanpe m! Ki kri sa? Monchè, pa anyen l ap regle nan jaden an non menn, gade. Men gon bagay ki rive m yè menn. M pa konn kijan bagay sa fè rive m menm. Mwen m konnen apre nan bouk la la e mwen k gen pran. Kòrèkteman m ap fè yon sakrifis. Piti a disparèt nan men m, m pa konn sa k pase. Fò m al met sou mwen. Yo, m pa wè w menm non, sa k pase? Yo, ou wè m pa soti menm menn. Lòt jou m manke mouri menn. E vre? Wi. Ban m esplike w menn. Yo, m ap pase lòt bò a. M wè pa gen wout, m pase nan yon tè menn. M pa wè nèg la. Gade m wè nèg la vini. Nèg la kenbe m. M di l se pase m ap pase. Misye mete m kouche nèg li. Manke koupe tèt mwen. Jodi a la, jan l ye la fò m met sou mwen. Paske bouk la kòmanse gen pyèj ladann la. Eh! Mwen menm chòk mwen, m pap pran bagay sa nan men moun nan zòn nan. Ki nèg sa, se pa sa m fè yo? Sa m fè yo? Oh! Patwon! M wè yon zanj ki sove m nèg. E pa vre, pa gen nèg nan zòn nan ki malfektè. Nèg bò isi a pa konsa. Oh! Mesye! Malfektè. Pa fè m bagay sa. M pa kwè. Oh! Pa rele m patwon. Oh, sa m gen avè w patwon pa m wi. Avanse sou non, m rele w wi mèt la. Ah, wè la, m vin pase, m vizite jaden. Èske m poze w kesyon? Sa n ka genyen? Sa n ka genyen, patwon? Sa n ka genyen? Genlè w fache. Sa w genyen? Kiyès ki fè w? Sa w gen la, patwon? Sa m mete w fè la? Patwon, ou konnen depi lontan m ap travay avè w. Kisa m fè w? Ou poko janm reponn kesyon an. Sa m mete w fè la? Genlè w serye? Ou wè m sou. Genlè w serye, patwon? Kisa m fè w, patwon? Yèswa, daprè espri m yo, yo di m ke dezòd ki fèt nan jaden an se ou k fè l. Wè jodi a. Mwen menm patwon? Non patwon. Ki dezòd menm? Ou poko di m anyen. A pa mayi ak lobo a la? Mayi ak lobo a. Kisa? Mayi ak lobo a. Dezòd ki fèt nan mayi a. Mayi? Pa rekòt m konn ranmase 3 sak. Patwon mwen menm, patwon sèl sa m kapab di w konnen gen timoun konn antre nan jaden. Kapab se yo patwon. E mwen menm yo akize patwon. Sa vle di w pran m pou grimas? Men patwon sèlman m konnen m te pase m te pran 2 ti branch mayi. Men m pa pran anpil, m pa t pran anpil. Dayè m ap travay avè w lontan. Sa vle di w, kilè w bliye kiyès ki chòkmann nan? W ap di m lòt timoun ki antre nan jaden, kiyès ki gen aksè avèk. Tande, patwon, tande m tou. Kiyès ki gen aksè avèk jaden sa? Tande! Se mwen menm, patwon, m ap travay ladan. Si tankou m grangou, m ka pran, m ka pran yon ti branch. M ka pran de twa, m al, m al, m al bouri, ou wè sa m di w la, pou m kore grangou a. Avè w m ap travay, patwon. A, patwon. M pa konn si lòt timoun pase, m pa konnen. Men se vre, m t ap chache w, m pa t wè w. Kote w te ye, patwon? M t ap chache w tou. O! Sa vle di, tè sa yo e pou yo ye? Non! M ba w travay, w ap chache m. Sa fè yo t ap pale anpil. Sa k ap fèt? A ba non, non, oze non. Oze men. Ya, e, dènyèman Jolibwa, nan lè m pwale a menn, m pa t gentan jwenn chans pou m te di w sa menn. Ok. Waw! Ou raple w nan lè w te di m pou m al espere tann ou anba mango a? M twouve m nan yon sitiyasyon kote ke m pa wè kote moun soti menn. Yeah. Ale non menn, sa k ap pase menn? Ah, jou a m di w la, ok, gade, dam sa m rekonèt li. Vre? Medjine, tande non, m ap gentan eksplike w sa. Ok. Medjine! N ap pale. Medjine. Demwazèl. Salut. Bonswa. Kòman ou ye, anfòm? Wi, m anfòm. M espere w wè kiyès, wi? M wè kiyès. Ou raple w dènyèman nou te kwaze lavil la? Fò m wè avèk ti dam sa ke m wè zanmi m nan rele m pa konnen. Se kraze tout bil mwen wi. M panse se sou blag misye te ye wi. Oh Senyè. Kilè w ap retire m nan mizè sa Senyè. Poukisa ti mayi m pran nèg la m ap mastimen bò kòt mwen. Oh! Wè, wè lè w ap travay a lòm parèy ou, li pran w pou chyen, li trete w tankou bèt. Kounye a la, m pa gen menm moun pou m manyen. Kite m fè de twa jou kouche lakay mwen, li pral di m oh. Kòman w ye? Ou anfòm? Wi, m anfòm. M tèlman sezi wi, kòman, e ou gen moun nan zòn nan la? Wi, m ta pral biwo a la. Oh, waw! Gen bèl non wi, Nancy. Wi. Mèsi. Ok, m pa konnen. Èske m ka mande w yon ti zanmi? M pa konnen. Yon ti zanmi, bon. M pa vrèman gen zanmi bò isit la non, paske m pa moun isit la. Se lavil la m ap viv. Epi, kòm m gen konje, m just vin isit la pou m ka wè paran m yo. Ok. Paske m vrèman kontan. Kijan w fè konn bò isi a? Bon, m konn isi a, se alèd de zanmi m sa. Bon, m pa konn sa pou m fè, jis m mande w yon ti zanmi m, ou pa di m anyen, m pa konnen. Bon, m ap eseye zanmi ansanm avè w, men a kondisyon zanmi. Bon, pa gen pwoblèm sa, paske m toujou vle zanmi tout moun, ou konprann, paske tout moun se moun, tout moun se. Lè m di w m tèlman kontan wè w jodi a ankò. Waw, sa vrèman fè m plezi. Mezanmi, men telefòn mwen nan menm cheri. Ok, m ba w. M ap tande w. Nana te byen jere m wi. Li te rejwenn nan m te pote pou li a. Epi si, jan di la. Oh, oh. Ou konn ka tire bèf la. M gade, m al gade. Li ka fonse m wi. Si malfektè sa te wè m nan jaden an tou, li ka mouri menm, li ka menm mouri. Oh, yon jaden mayi sa ye? Mwen, ban m gade tou mwen. Oh, jaden mayi, m al ladan mwen. Wè, antouka Medjine, m vrèman kontan wè w, m tèlman kontan, anfen, e m espere kanmenm pwochèn fwa nou rewè ankò. Ebyen ok, kòm ou gen telefòn, n a pale sou telefòn, paske kay sa w ap gade la, la matant mwen rete, matant mwen jalou anpil. Ah, ok, ok. Ebyen pa gen pwoblèm non, kòm ou te deja ban m nimewo a, mèsi anpil wi, m ap rele w. Ebyen ok. Ebyen dakò chè. Pòte w byen? Ok. Oh shit! Alo manje. Jwenn joli bwa wi. Eh, fò m ta pase la pou m ka fè pi rapid. Ay! Medjine nan box mwen. Talè. Sa menm ti nonm lan? Tankou la ou menm menm. Jaden sa a. E jaden manman a papa w li ye? M pa konn anyen non, se jis plis rapidite ki fè m pase la, m pa konn anyen non. Lòt jou a m kenbe w anba pye mango sa. M pale w. M pa konn anyen, m pa konn anyen. Èske se wout sa ye? Gad kijan w kraze tomat yo. M pa konn anyen. Èske w wè kijan w kraze tomat yo? Eskize m, se kote yon moun m prale la wi. Kote yon moun ou prale? Wè jodi a frè m? Silteplè, m pa konn anyen. Pa di m anyen. Chak jou m ap pale w. Èske se wout li ye? Gade. Ou kraze tomat la. Men tomat la ou kraze. Ou gen rezon, ou gen rezon. M pa tèlman fò isi a, m pa konn wout la. Ou pral wè sa k bèl pase w. Dènye jou w ap pase nan jaden sa la. Silteplè, pa fè m mal, silteplè. Kanpe la. Pa fè m mal, silteplè. Silteplè. Woy! Sa k pase w la? Pa gen anyen, sa va. Dakò? Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa. Ah! Ou pa ban m non. Swiv mwen. Oh! Sa m te gen la? Kot misye fè la? Mwen ale. Ok. Johnny? Ok, Johnny. Pa gen pwoblèm, cheri. Dakò. Ok. Shit! Gadon manman, mesye! Ok, m gon plan pou ou. Se mwen menm nèg. A m voye ti vakabon ale san lespri l. Se pa sa pou m te fè. E manchèt la k ta la. Se tèt kaka m t ap koupe nan jaden m lan. Bon m konn sa m ap fè. E manchèt la m p ap pèdi l. Manchèt la m p ap pèdi l menm. Mwen menm nèg. Bon, m pa fin pale. Bon m fè travay mwen. Bon m retire salopri a nan mouchwa. M konn sa m pral fè. M pral batize tenten an. E mwen, tè yo la, se pa anyen tè yo ap fè. M bezwen moun pou travay. Mwen menm nèg. Depi jodi a ou batize. Koupe kòd la. Kanpe kò w! Kanpe kò w! Kanpe kò w m di w wi! Kanpe kò w! Batize jodi a men lakay ou. E ou gen pou soti la jiskaske m ba w lòd. Men, tè sa e pou w. Pase antre. Al travay. Pase antre. Nan tout ti zonbi yo, se ou m wè k pi chèlbè la. Sa vle di la, m te gentan fè de moun tounen de tòbè sa yo lobo a la, m gen pou m al vann yo. Bon, ban m al regle afè m.